maten m wè w, e anlè w ap mete. M pa konprann ou menm. M santi m ta bwè, m ta bwè, m ta bwè, men. Ou ta bwè, men nan brasri an pou ale monchè. Oh. Yo konn pou sa m rele w la raz. Sa fè m fè w vin chita la pou m bwè. A pwoblèm m genyen kolòn. Sa pase menm? M gen pwoblèm a madanm mwen lakay la. Men de kouwè sa, li kenbe w. A ou te konnen. Ou konprann? Se bèl manje m nan gason m. M pral byen frape la. Ou konprann? Papa, gade bagay yo se pa tout bagay fanm ka fè non. Sa, e pou pita. Sa m pral kraze sa la. Wouch, manman. Kraze sa. Pral manje loulouz. Ay. Mesye, wè manje sa m pral kraze a la mesye. Wè gen moun la men ki pa sou anyen, ki grangou. Epi la mwen menm la, m ap byen pase la. Sa la, pa gen moun la. Grangou m bare. Mesye, se konsa menm bon mesye. Epi gen lòt ki grangou menm. Epi la menm ap byen pase. Wi! Se kiyès? Jòba. Sa visye mesye. Ap vini! Oh! Gason pa m! M pa ka wè toujou gason m. Kman nèg ye la? Ki la? Ki mouvman? Ah monchè, ou konn bagay yo man. Sak pase menm? Di m non. Monchè, èske w raple w de ti fanm lè n te al nan pwogram ki t ap fèt Koulikou a menm? Oh a monchè. De ti medam yo ki t ap plede ouvè kò yo a. Ti fanm sa, ti fanm te bay nimewo m. Hein, sak pase? Monchè manzè rele m papa madanm mwen pran apèl la. Devine sa. Tèt chaje. An kounya la ou kite madanm ou al kenbe w? Kenbe a pa anyen baz. Se pa de kout kastwòl m pran nan tèt mwen non baz. E sa m di nou, twò jènjan pa bon frè m. Oh baz. Nou toujou ap di nou jènjan. An nan konsa n jènjan? Baz, tout sa m fè pou m chanje kolòn. Bon ki bon vant lakou la menm? Ah ou konnen nèg ap fon ti mache epi nèg di ah ba ou fon rive lakay ou menn. Monchè, trè kontan, m trè kontan wè w gason m. Pa gen kèk jou m pa wè w non. Sa k pase menm? Ah monchè nou la n poze menn. Apre sa sa k pase la pa gen lafimen k moute nan kay la la menn. Monchè! Pran sa k manje. Te gen lafimen vre wi gason m men ba yo piti. Ah non menm lè bagay bagay piti pa chich non frè a menn. Non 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 ba yo wè manje lakay mwen gason m se bagay ki mezire wi. Kisa pè a? Manje lakay mwen mezire gason m. Sak pase la pè a pa gen anyen pa kouri la menn. Monchè! Anva koulè pa li gen aktivite ladann. Ou konprann? Gen bagay. Èske w ap bezwen? Gen bagay. E fò m di w la, manje sa ou wè la, sa Se pou zanmi m, bon zanmi m. Ou se zanmi m tou wi, men sa e bon zanmi m. Non men, pè a e zanmi w mwen ye, m panse m ka jwenn yon ti bagay ladan l monchè. Non, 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 non. M di w, e sa fè m di w konsa gen lè m wè lakay pa m, lè moun ap vin lakay mwen fòk gentan, paske tout bagay ou gentan mezire gason m. Sa vle di fò m te fè rezèvasyon? Klè! Ou wè sa la se pou Woodmix. Ok. Sa wè m te koumanse manje ladan li, m panse avèk Rodelin. Sa se pou Rodelin, byen zanmi pa m wè m kite bay, wè, wè, tèlman wè nèg la zanmi m, wè gade kiyè m ladan l. Sa vle di, nèg sa yo m pa ka bliye yo mèt la. Konprann? Donk se sa k fè w vin anreta. Paske lè w ap vin lakay ou, mwen lè nèg ap vin lakay mwen, m tou di w sa jodi a, fò w fè rezèvasyon gason. Ah, m pa banm pran ti bannann ladan l. Non, bon pran ti bannann ladan l. Bon, sa vle di, ou genlè pa konprann. Ha monchè! Chache konprann si w pa konprann. Mwen di w konsa ke manje sa yo gentan gen mèt. M pa kapab non men. Monchè, kon ti de moun, de twa, kat moun frè m pa t mennen w pyès kote non papa. Pè a ban m di w, wè jan w wè m la, ti trip ap bale kote. Tèlman grangou la pè a. Monchè, monchè, wè se sa m pa renmen avèk ou a, m gentan pale avè w gason m. Pwochèn fwa w ap vin lakay mwen, w a di m sa epi m ap pou m kite bòl pou ou gason m. Ou konprann men pou jodi a la gason ou pap ka jwenn anyen. Ok. Pa gen pwoblèm non, fè. Bon, ka jwenn nan kèl ti trik, kòl gwo trik p ap kraze w, sa se nan ou menm. Oh, ah monchè. Kòm ou di m ou p ap ban mwen. Mwen reziye mwen. Non monchè, pa. Pèpè a, men m gon ti pipi k kenbe m la wi menn, m ka, paske m te nan lari a, ou konnen. Non, pou pipi. Moun pa pipi nan lari. Non monchè, pou pipi a ou ka pipi. Ou konprann? Degaje w gason m. Ou konprann? Men pipi a, monchè, al nan twalèt la, degaje w. Enben oke, m pral fè yon ti pipi man. Li pa menm di w anyen, li vin lakay ou, nèg sa ou gen lajan wi. Sa ou gen lajan wi men. Monchè, sa m ap fè la? Pè sa a se yon pè ki entelijan. Kòm nèg yo e patnè m yo ye, pandan m la, m ap tou rele yo, m ap di yo mache rapid pou m wè si m ta jwenn yon ti bagay nan manje a, paske m grangou tout bon. E pè a di m e pou bon zanmi l, li p ap ban m nan manje a. M ap rele mesye yo, m ap di mesye yo m la, lè yo vini, pou yo fè rapid, pou yo ban m yon ti bagay ladan l. E pè a m wè yon nèg ki li. Ya, telefòn nan ap sone. Okontrè, defisi, defisi total wi. Hein? Oh. Tchouba, papa. Oh, Wood, sa k ap fèt la? Tchouba, sa k gen la? Ah, ou konnen nèg ap distrè yo la, frè m. Nèg, oh, m poze la, ma nèg Odlin la depi maten la, l panse l ap fè konkou. Monchè, kote w ye la, zanmi pa m? Ah, ou ansanm a Odlin? Oh, ebyen, nou, pèzò a byen mare, menn. Oh, monchè, kay pè Tcholo m ye la, menn. Monchè, m gon grangou bare m, epi m di a ban m vin kay pè a. Menm si al fè kay pè Tcholo. M konnen nèg e mache atè. Hein. M di w pawòl. Yo di chèche yon fanm nan Chili. L ap toujou fè w malonèt menn. Eh wi, rezèvasyon menm, enben, ki, enben, li gen otèl, hein? Se pou Wood avèk Woodlin l kite manje a menn. Kisa? Mwen menm, randevou m te randevou a. M pa t gen randevou a nèg konsa non. Sa w di m la? Ou pa t gen randevou a pè a pou w pa afè manje? Kisa? Epi pè a di m e pou nou l kite manje? Wi, kòm li kite manje pou nou, n ap vini. N ap vini, n sou ou kounya. Enben, kòm nou menm nou te fè rezèvasyon, n ap vini. Jan m te grangou la. Sa w pale fè piti? Plede met dlo, dlo byè, enben. Enben oke, n ap vini, n ap vini. M sou ou, Joba. Ann jete, ann jete, ann jete sa. M sou ou. M sou ou, m ap vini. M vin sou ou, papa. Ann jete, ann jete. Papa, monchè, m sou ou. Oke, patnè m. Monchè pè a, ebyen, m depase bò a menn, m p ap rete non. Wè! Bon, ou genlè gen lòt vizitè. Ah! Se, pa gen moun sou mwen la mesye. Oh! Ah, dekwè sa, zanmi w ou te di m k ap vin manje a petèt k ap vini. Sa w di m la? Ah, ou te di m ou gen 2 zanmi w k ap vini. Oh! Oh! Sa ki la? Sa ki la? Sa ki la mesye? Nou nan zòn nan, nou nan zòn nan. Ah! Tcholo. Si, mesye. Ki sèvis sa n ap bwè la papa? Se pa Monchè. Rodlin, zanmi pa m, sa k ap fèt menm? Ah, fon ti avanse papa, fon ti avanse. Bon, bon papa. Ah, monchè. Nou poze la. Mesye, kòman madanm ou? Bagay te a chita. Ti mesye sa k cho, sa k cho. Mesye Tcholo, nou grangou. Mesye, ki bon kòb lage nou la mesye? Son ti sèlbès n ap pran anba la papa. Nou gon grangou k mare nou la menn. Nou di ba nou tcheko, nou konnen toujou gen manje lakay ou. Non, ah monchè, bòpè a di m li kite manje pou nou. Oh, ah monchè. Pè a di m. Oh, pè Tcholo! Pè a di m. Pè Tcholo, ou konn ki fè manje sa? Pè ou te byen kontan nou vin la. Mesye oh. On gran bout bare m la menn. Alon bon vye pè mesye. Li pa pale de yon fanm ki te vin wè l. Bay manje fanm wi. Map pran bagay. Monchè, banm pran yon ti bannann. Monchè, m te byen grangou la menn. M vin kay pè a, pè a di m m pat fè rezèvasyon epi m kite manje a menn. Pè a bon bagay. Bon mezanmi mesye. Oulè, m na fin manje nan baz. Pè a n ap vini. Ale. Asyèt la bon. Ou pa lave non? Oh. Pa ale, bon m grangou. M ap pote asyèt la pou pè Tcholo. Che mèsi anpil pè a. Oh, bon mezanmi mesye. Pè a. Ap vini pè a. Bannann nan bon. Pè, yon kout bouyi la. Se yon bon bagay li ye vre mesye. Mwen grangou. Monchè, bon mesye, kòmsi la, m pa konprann. E pa nou fin manje tout manje a, e mwen ki rele nou kwit. Se pa sa l pa t ap. N ap bon, n ap bon, n ap bon byè la baz. M t ap di misye m grangou wi. M fèk ap di misye m grangou e Joma baz. Ya twòp, fò n ta pral pou sa. M gon ba ou, m gon ba ou, m gon ba ou menm. Wilner, m gon ba ou. Oh. Anfen, n ap ba misye kòb li wè l achte manje. Ou konnen yon grenn defansè yo. N ap ba w li aprè. Non, pa gen pwoblèm monchè. Nou mèt ban m kòb nan al achte manje aprè. Sanble pè a te gen kèk ti fanm vin wè l. Pè a pa konn fè manje pou sa. Wi men. Pè a bon. Pè a bon. Doma. Monchè, si m pa t pote non mwen. Bon, yo ka pote asyèt la ale pou nou. Mwen ka pote asyèt la ale. Nou va ale asyèt pè a nan baz la. De sa, pè a te. Kounya la, m deja pèdi apèti mwen. Si m pote asyèt sa ale. Ti bèbè. Pote asyèt la ale. Nan pè a. Non, m ap pè a pèdi, pè a pèdi ni sak ni krab mwen menm. Doma. Se pi bat non pase nou. Wi, m kontinye m pral gade ankò. Yep. Sa fè. Nan baz la. Sa mwen ta wè. E lè e lè pè a. Pè a kon raje mwen. Chè. Pase pase la pa pase. Telefòn map vini la. Mwen byen. M ap tou fè l avè l mwen menm. Chè, mèsi patnè, mèsi, mèsi. Mesye, bon kote, bon kote chich lage m mesye. Mwen, ou konn kiyès ki dlo m nan? M pa panse nèg yo tap vin la vre men e nèg yo rele Joba dlo m wi. Oh Letènèl, wè bagay sa menm. Sitiyasyon sa mesye. Yon ti manje ap kite la mesye pou mwen. Paske papa nèg la deklare misye ka rele nèg yo oh Bondye. Oh Bondye, non nèg chich mesye. Ti manje ap kite la. Pa gen istwa.